avèk yon lòt videyo. Montre nou de twa bagay ke m achte pou summer a. Summer ki se pandan epòk chalè a, kòm li fè vrèman cho, lè epòk fredi ou oblije achte bagay manch long ki pou toufe kò w. Men chak lè summer a rive tou, ou gen de twa ti bagay pou achte pou summer a, kankou lè l fè cho. Pou le moman la, l kòmanse fè cho anpil. Epi pandan m te monte sou Shein, m wè de twa bèl ti mayo, bèl ti mayo trè enteresan, m achte yo. Men videyo sa te la pou l te fèt byen lontan. Men akoz de bagay yo pran tan pou yo vini, gen lòt bagay ankò, m di si m chita pou m ap tann bagay sa yo, m ka pran prèske 3, 4 semèn ankò. Bon, m reziyen m, m fè l a sa ke m genyen deja yo. Anvan m ale pi lwen, m ap di tout moun ki deja abone avèk chanèl la, yon gran mèsi, mèsi. E ou menm k al abone avèk chanèl la, m ap di w byenvni, byenvni. Ok guys, m te achte bagay yo. Sa yo vini nan sachè. M te achte yo nan Shein. M retire tout sachè, ti sachè piti yo, kòm mwen t ap mezire yo. Lè m t ap fè videyo a, m tou mezire yo. M retire tout nan sachè, se ke yo pa nan sachè, m ap mete yo. Yo grenn pa grenn. M pa mete yo nan sachè, men m pa met retire yo nan sachè a pou m ka montre, paske m pa t vle videyo a pede fè bri, fè bri a yon sachè, sachè. Chak grenn bagay m ap montre nou, n ap wè y ap parèt nan ekran an. Pandan m ap mete yo la, m pa vle videyo a yon ti jan twò long. Ok guys. Premye bagay m pral montre nou, se ti rad sa ki sou mwen an. Nou pral wè l nan ekran. Ti rad sa, m achte l nan Shein, li te vrèman bèl. M renmen koulè a, m renmen jan do a fèt la, m renmen tout bagay ladan l nèt. Se yon ti rad ki fann, se yon ti rad ki vrèman twal la, anfen. Bèl ti bagay, bèl bagay ou ka mete lakay ou, oubyen si w pral nan makèt la, w ap rive de pa, ou ka mete l. Sa pral depan de moun ki pral mete l la, gen de moun ki ka ale byen lwen ansanm avè l, al nan fèt avè l, al bagay. Men m te jis achte yo, jis pou m mete lakay mwen. Si m ap rive deyò a la, kòm makèt pa twò lwen mwen menm, m gen dwa rive nan makèt la ansanm avè l. Makèt pa lwen m. E sa fè m te achte l, m te vrèman renmen l. Ou ka al nan yon ti fèt ansanm avè l wi. Pandan summer a, pandan l pa fè frèt la, menm kote m rete a, l fè frèt anpil. Philadelphia se kote ki fè frèt anpil. Men m annik achte l, m di pou jis pou m mete lakay mwen. Lè m anvi fè yon ti foto, lè m anvi fè ti bagay sexy. Konnen w ap viv a mari w pitit dèfwa. Wan. Mwen m te achte ti rad la. Li vrèman bèl. Aprè, lòt bagay m ap montre nou ankò, se jeans sa. Jeans sa m achte l. M achte, m pran li nan size medium, men li twò gwo pou mwen paske li vrèman, vrèman elastik. M pran medium, men si m konnen m te pran small paske li vrèman laj pou mwen, li pa bon pou mwen. M pa mete gwosè pantalon sa. Yon gwosè pantalon nenpòt moun ka antre ladan l, m pa t panse si l t ap gwo konsa. Si m konnen se yon small mwen te pran, men malerezman se yon medium mwen pran, li pa vrèman bon pou mwen. Li pa vrèman bon pou mwen. Nan pou mwen mete l nan ekran la, pa bon pou mwen. Lòt bagay mwen montre nou ankò, se ti mayo sa m te achte. Ti mayo ki fen, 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 fen. E sa fè m di nou pou summer a m achte l. Li fen, men li manch long. Se pa yon bagay ki kenbe cho. M te renmen koulè a, m te renmen dizay ki ladan l yo. Li vrèman bèl. Ou wè lè summer, lè l fè cho konsa, ou achte ti bagay ki plen koulè ladan l, lè konsa. M pa konnen, lè konsa li vrèman, yo vrèman, se pa atiran non, li atiran vrèman, li atiran. Paske lè w mete koulè sa yo nan chalè, li vrèman bèl. M te achte sa. Aprè sa, m te achte ti mayo sa. Li twò laj la yo pou mwen. Men m te renmen koulè a, m renmen dizay lan yo fè ladan l lan. M te vrèman renmen l. Li vrèman bèl. E avè l m te mezire pantalon an. M ap mete l nan ekran pou nou. Avè l m te mezire l, li vrèman bèl. M renmen l. M renmen koulè a, m te renmen l. M pran l. Aprè sa, lòt bagay, ti mayo sa avèk manch, li vrèman bèl. M te renmen l. M te achte l. M renmen koulè a. M renmen jan l fèt la. M renmen tout bagay nèt ladan l. Li vrèman bèl. M renmen l, m renmen l, m renmen l. Men kòman anba a fèt, li vrèman bèl. M te renmen koulè a, m renmen tout bagay nèt. E katriyèm bagay m ap montre nou, se sa. Sa, ti mayo sa, li mare de sou epòl yo konsa. M te renmen koulè a tou. Tout bagay m achte yo, se bagay a koulè. M renmen koulè yo. Koulè yo, koulè yo, koulè yo. M te renmen koulè a vrèman bèl. Ah, lòt ti mayo ankò m achte. Ti mayo sa. M renmen mayo sa, m renmen design yo. M renmen koulè lan. Li te vrèman bèl. M renmen. Men aprè m a mete l nan ekran. Si w vle ou gen dwa mare l pa devan tou si w vle. M te fè stil ansanm avè l. M renmen l paske li long. Li long, ou ka mare l devan, si w vle ou ka fouye l anndan pantalon an. Si w vle ou ka mare l, si w vle ou ka fè nenpòt stil avè l, m renmen l. M renmen koulè a tou, koulè a cho. Lòt bagay m te achte se yon ti konplè sa. Ti konplè sa, sa m kenbe m gen avè l, konnen vant mwen ti jan twò gwo pou le moman. Karantèn sa ap fini a medam yo, tèlman medam yo gwo. Anpil moun ki gwo, ki pran pwa paske yo pa fè aktivite. Men m deja nan kou, m ap travay, m pa gon spò m ap fè, pa gon kote k ouvè pou di w ta pral nan spò. W ap manje, ou p ap fè okenn aktivite lakay ou. Men ni ti konplè sa, sa e mayo a. Sa se jup la. Sa se jup la, l gon ti ke fann. Nan pral nan ekran, l gon ti ke fann, m te renmen koulè la, m te renmen jan l ye a, sa fè m te pran l. Sa se lòt bagay m te pran ankò. E lòt bagay m te pran ankò, se te soutyen sa. M te renmen koulè la, men malerezman, li twò piti pou mwen. M sezi. M pa panse si m tout moun sa. Mwen vin gwo anpil, guys. Lè m di w m vin gwo a, m pa konn sa k fè m vin gwo konsa. E pa manje m manje konsa. M pa manje. M vin gwo anpil. Lòt bagay mwen te jwenn ankò, se ti wòb sa. Men ti wòb sa, yon ti wòb ou ka al nan lanmè. Sa fè mwen pran l, m te gon kankou sa. Short de bain sa m te genyen, m wè l match avè l. Li match avè l. M al achte l. M mete l anba, apre sa m mete ti rad la. Li vrèman bèl, sa nou di. M renmen pou stil lan, an manch. M renmen stil la, li vrèman bèl, li vrèman cute. E poutèt sa m te achte l. Mwen gen lòt bagay k ap vini toujou. M gen yon lòt videyo pou m fè ankò, men m poko konn kilè bagay yo ap vini. M ta swete yo vini byento pou m gentan fè lòt videyo a. Ok guys, se la m ap mete fen a videyo a. Pa bliye si w te renmen videyo a, ban m yon like, pa bliye pataje pou fè yon zanmi, yon fanmi ede m agrandi chanèl la. Si nou pa ede m agrandi chanèl la guys, m pap janm ka gen ide lòt videyo paske pap gen ankourajman. Toutotan gen ankourajman, ou vle, w ap avanse. Toutotan gen ankourajman, w ap avanse. Pataje videyo yo, pataje nan gwoup, pataje yo a zanmi, a fanmi, kèlkeswa kote nou ye, ede m, e nou pou ede m. E nou pou ede m. Ok, pa bliye kòmante pou nou di m sa nou panse de rad yo, èske rad yo te bèl, èske nou te renmen yo. Di m sa nou panse. N ap wè nan yon lòt videyo ankò. A plus! Bye!.